Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvni sou paj motivasyonèl Studio. Jodi an, nou gen yon enfòmasyon nou pral pataje ansanm avè w, men avan tou n ap mande w kapab swiv paj motivasyonèl Studio a pou kapab genyen tout enfòmasyon ke nou menm n ap pataje sou platfòm motivasyonèl Studio ansanm avè w. Ebyen, enfòmasyon nou genyen n ap pataje ansanm avè w ki vrèman serye jodi a sou platfòm motivasyonèl Studio. Ebyen, medam e mesye, nan peyi Brezil, nan eta Minas Gerais, nan vil Divinopolis, gen yon timoun ki fèt avèk 2 ògàn diferan. Lè nou pale de ògàn diferan, ti bebe sa li menm li arive fèt avèk 2 sèks. Ebyen, nan ane ki sot pase la, gen yon jenn gason ayisyen ki te anvayi rezo sosyo yo, kote ke li t ap pale, li di li menm li se yon gason, men li pote sa yo rele vajen. Pa ezite, lè ke nou wè yon gason di nou li pote vajen. Se pa operasyon ke l fè, men li jis fèt avèk 2 sèks diferan. Sa vle di li kapab fèt avèk peni e answit li kapab fèt avèk vajen. Ok? Ebyen, nan peyi Brezil, ti bebe sa li menm, li fèt avèk 2 sèks diferan. Li fèt avèk bouboun e li fèt avèk peni. Ebyen, malgre tout ultrason, tout byografi, tout egzamen medikal ke paran timoun sa li menm, manman timoun sa li menm, li te fè, ebyen, malerezman, jou akouchman an rive, ebyen, l al fè timoun nan nan lopital. Lè timoun nan fèt, doktè wè timoun nan fèt avèk 2 sèks diferan. Sa vle di li fèt avèk peni e answit li fèt avèk vajen. Ebyen, doktè nan lopital Santa Monica nan peyi Brezil, nan eta Minas Gerais, ki twouve l nan vil Divinopolis, ebyen, doktè yo menm, yo ap fè yon pakèt egzamen pou yo konnen ki vrèman sèks timoun nan pou yo kapab ba li yon sèks. Pa ezite, pa fache, pa joure yon moun, lè ke ou wè moun sa, lè gason an kanpe li di w li menm li se yon gason, li pa gen santiman pou fi paske li pote bouboun. Pa joure moun sa yo paske pafwa yo konn fèt avè l. Men gen anpil moun tou, yo konn vire masisi, yo konn vire madivin. Moun sa se yon eksplwatasyon ke li menm li fè nan vi l, nan vi prive l. Sa vle di, ti bebe sa ki fèt avèk 2 sèks la, m kapab di w, se te yon vrè, se te yon gwo tristès nan lavi paran ti bebe sa a, paske yo pa t atann de sa, yo pa t prevwa ke ti pitit yo a, yo menm, li t ap fèt avèk 2 sèks. Paske yo te gentan prepare chanm timoun nan etanke yon ti fi, paske se yon ti fi ke yo konnen yo t ap fè, men yo pa t konnen si timoun nan li menm li t ap vin avèk peni e answit bouboun. Ebyen, paran timoun nan te kòmanse kriye nan lopital la, se te gwo tristès nan lopital la, medam, mesye. Bagay yo te vrèman difisil pou paran yo. Ebyen, doktè yo kòmanse fè egzamen pou yo konnen a ki sèks timoun nan li menm l ap viv. Ebyen, jan de moun sa yo, nou wè, ki konn fè chwa, ki konn di yo se fanm, yo pa renmen gason, se fi parèy yo yo renmen, se paske yo konn fèt avèk 2 sèks. Ebyen, lè moun nan ap grandi, malgre doktè li menm li di w men ki sèks timoun nan genyen, malgre l fèt a 2 sèks, lè timoun nan ap grandi, sa ka rive, li vin pa renmen gason, se fanm li renmen. Li konn vin pa renmen fanm, se gason ke l renmen, malgre li menm li pote peni, men li vin renmen gason parèy li. Ou ka wè gason an li menm li fèt a 2 sèks, ebyen li pa genyen sa yo rele tete, li pa genyen cheve, etan done ke li pote sa yo rele bouboun. Ebyen li kapab gen sansasyon pou gason, malgre li menm li pote bouboun, li pa gen tete, li pa gen cheve, se gason ke li ye, men li pote bouboun, li gen santiman pou gason parèy li, konsa tou li ka gen santiman pou fi parèy li, konsa tou li ka gen santiman pou de moun yo. Pa diskrimine jan de moun sa yo, pafwa yo konn fèt avèk de sèks, konsa tou genyen ladan yo tou ki konn chwazi fè eksplwatasyon nan vi yo, yo konn vire masisi, yo konn vire bouboun, yo konn vire madivin. Ebyen se jan de videyo sa m te pote pou nou jodi an, m ap di nou mèsi paske ou te sou platfòm motivasyonèl, m ap ba w randevou pou yon lòt videyo konsa, m ale, babay, tchaw tchaw.